Non, madam. E madam, kanpe la, m va rele madam Josie pou tande. Ebyen, ok, ale vit non. Talè, ok. Dakò. Wi, medam, wi, medam, li bon, wi, lè n ap envite nou zanmi nou isi a. Eskize m, eskize m, matant Rosie, gen yon madam k ap mande pou deyò a. Kiyès ki matant Rosie a? Se pa anyen, li ka, li tèlman li gen respè pou nou. Li, Men papa, e matant Rosie ye? Bon, li ka di w madam, madmwazèl. Ou konprann? Non, dakò, padon. Padon. M swete pou l pa ta dezòd ase. Kosa nèt kanpe oh oh. Eh papa akonpanye m. Ah fò bon. Ah cheri. Kòman madanm? Anfòm madanm e ou menm? Ou vin pou bo kay. Apa non, se mal. Kisa? Ah mesye sa ou pa anfòm. Sof yon frè mwen gen ki pa la. E mesye sa kiyès ki ye nan fanmi an? Vini pitit. Ale kòm. Pa! Papa! Papa, m bezwen nou zanmi m. Bonswa. Kòman w ye, anfòm? Miyou, papa. Miyou. Dakò. Non pa m se Tony. Tony. Anchante, m kontan konèt ou. Bon, bèl papa, m kontan. Mèsi, sista. Dakò. Ou mèt mete w alèz. Miyou. Ok, Melissa. Miyou, vini pitit. M ap ba w chita bò papa m, paske nou tout la nou pral fòme yon fanmi. An pasan, tout moun lakay ou byen bèl. Gibè. Sa yon bèl sè konsa. Al achte dlo a. Bon, sa l genyen l kanpe la konsa? Papa. Epi tout an dwèt nan bouch li. Li tankou timoun piti. M jwenn avèk mesye sa deyò, e pa de tan l pa fè m fè kanpe non. Bèl E konsa l ye wi. Ou ko wè? E Givè pou m te rele vini. Men, men, men Givè. Ebyen papa. Papa, sa l konn anyen. Non, li konnen l deja. M voye l deja. Woy papa, li pa konn anyen. Bon papa, li pa konn anyen. Bon, si w wè sa, li gen kat pat. Dakò. Li gen kat pat. Ok papa, pa gen pwoblèm. Aprè m ale. Wi. Se mwen ki vin avèk. Nou gentan pale de. Non, ou konnen m fèk vin pa anivèsè. W ap envite. Kòman sa ye pitit ou a fè ti tèt frèt la? Tande fas yo bèl wi. Bòs, bòs, bòs Tony. Ok, mèsi. Li gentan achte dlo. Kote dlo a? Dlo a devan. Ou pa bezwen m ankò, bòs Tony? Bon, si m bezwen w. Papa m pa bezwen w, mwen t bezwen w. Eh, matant, non, matant. Mwen t bezwen w. Kiyès ki matant ou isi? Ou konnen, mwen gen zanmi m vini la. Sa vle di ba ni dwa sipè pwòpte, mete dezenfektan, bagay nòmal nèt. Tout bagay gentan fèt nèt, matant. Tout bagay gentan fèt nèt, m ta swete sa. Paske m fèk al pipi men m flòch, m pa flòch, m kite l pou flòch, m pa. Quelle humiliation! Ebyen papa, e pa travay l ap travay? Pa konsa, e pa konsa. Papa, m pa Alò pou nan yon twalèt, se li menm ki pou al flòch twalèt tou pou nou, se pa konsa menm. Se anlè w ap fè mouche sa pase isi a. Non, se e pa pandan m la. Non, m pa aksepte, se pa pandan m la. Miyou! M pale pitit. Wi pitit, gade kòman ou bèl. Di m non, e pou anivèsè a. Demen m ap bèl! Demen m ap bèl pitit a wi! Kòman w prepare w pou ti tèt anivèsè sa menm? Mande papa m. Paske Papa jèn ap pale mwen kòm granmoun. Mwen gen bèl tablo. Oh pitit, se sa. Tablo yo ye, sipriz. Wi, sa l ap fè la? Li ka kanpe la, Melissa. Se pa anyen, Melissa. Li ka kanpe la. Mwen m pa ka wè l non. Ou pa ka wè l kijan? Ok. Dat nou la, èske salon an konn bèl konsa? Se li menm ki clean li. Se li menm ki clean li. Ah, nou matirize eleman. Mwen poze w lòt semèn nan la pitit an mwen ti tèt kaj la li k pral jere l. Li k ap pran kay la nan men nou la. Se pa jan, se pa jan pase la. Papa, papa m bay Men kèl wonte, nou gon zanmi nou ki vin lakay nou, nou pa ankadre l menm, gade peyi. Men kèl wonte, nou zanmi nou an gentan, nou gentan fè zanmi nou an. Ebyen ok papa, ann kite sa. Si ta gon, Li gentan fè malè si ta gon fanmi nou ki vin la, n ap fè menm bagay la tou. Chen. Non, Fò konnen lè nou gen moun lakay nou. Pa bezwen enkyete w papi, sa pa pwoblèm non. Deja l gentan fon malelve avèk zanmi m nan anba deja. Zanmi m nan gentan wè ki tip de moun li ye. Ou pa wè malgre n ap pale, tout pale n ap pale a li ret kanpe la. Li ret kanpe la, li pa deplase. Men ki pwoblèm li ba nou ke l ret kanpe la? E bagay fanmi k ap Èske si e te mennaj ou ki te vin la, kòm m tande, mwen tande, m tande ou gen mennaj. Kounye a, men Elisa ou menm ou gen mennaj ou di m non. Non l poko gen. Melissa poko gen mennaj. Sèl ou gen. Mwen menm. Ou wè tan figi m ou pa konn se Black ki gen mennaj Black. Ou men Black di ou gen mennaj tou. Wi mwen menm. Black mwen rele l mwen menm, paske m prefere non sa. Ou gen mennaj vre? Bon, men mwen menm ki sè l li pa di m non. Ou pa di m sa. Men mwen menm ki sè l li pa di m non. Ah, sanble w ap pale sou mwen, hein? Non, m di l li pa bezwen enkyete l, se pa vre. M di l se pa vre. Ah, e sa m konnen, si l te genyen, li pa t ap rete konsa. Son ti zanmi m tèlman renmen. Men Melissa, ou pa rekonèt li tou? Paske m wè w pa tèlman. Non, m pa rekonèt premye fwa. Melissa pa konnen. Zanmi m pa zanmi Melissa. Zanmi Melissa pa zanmi m. Ah bon? Non. Men kèl pwoblèm? Non. Melissa pa konnen l. Kounye a se mwen menm ki pral fè Melissa zanmi ansanm avè l. Pa egzanp, li menm la m mèt di w m prèske konsidere l kòm pitit mwen. Enben wi. Se pa pou paske l pa menm koulè a ki fè m ap di. Se zanmi w, li sipoze zanmi Melissa osi. M ap fè sa papa. M pa di w se jodi an li vini la. A plizyè repriz kot. Men dat sa menm m poko wè w fè okenn jès avè l pou ta fè l yon zanmi ankò. E vre, papa nan ni fè l salye m, li pa di anyen ankò. Di m non sista, kote abiman fèt la, w al fè makèt la deja? Poze w. M ap moutre w tout bagay pitit mwen an. Bon, men sipriz m gentan fè Lolo, wè. Sa se foto m gentan bay pou li. Ala bèl bagay lè w gen papa. Feliz aniversario. E ou wè se pa fake non. Sa vle di la Givè, se pandan w wè moun la pou ap vin bale? Enben sa mwen nan sal, madam. Sal wè la sal, depi maten ou pa t ka pwòpte yon fò fini. Apati de jodi m pral retire travay sa nan men Givè. Bale se sou kont nou. Bon, bon, nou pa bezwen konnen. Men Genlè e Dozi k ap fè l e pa mwen. Ki moun? Ou menm? Ou poko konn anyen. E a Lozi ou t ap di. Bon, papi, pa di sa, pa regade m non. M panse si w mete yon moun la pou travay, se li k pou fè tout travay pou medam yo. Ah, jan m wè a la, ou prèske fè menm jan avè yo. Li pa fè menm jan avè yo. Madanm, ban m di w, demen, ou sipoze vin la douvanjou, paske w ap vin ede m fè kèk preparasyon. W ap benyen la, w ap met rad sou ou isi an. Yon jounen antyè avèk zanmi m. Nèt! Papa! Sa vle di Anpil bwason pral pèdi lavi yo isit la. Vyann boukannen, bèl, papa, mèsi anpil papa, mèsi. Men ki plas n ap ba Givè? Non, men kounya m pa ka pale non, non, m pa ka pale non. Ki sa boukannen vyann nan? Kiyès sa? Ou vle m met chabon nan recho a? Men tou nòmal. Al achte chabon. Ou mande dife a. E plas sa m ap tande. Men, e se mennaj ou a, ki plas mennaj ou a ladan menm? Waw, Prens. Prens. Li menm l ap tankou kisa? Restavèk. Nòmal. Men papi, ou konnen, sa vle di, ou konnen ou se papa zanmi m, m oblije rele w konsa. Non, pa gen pwoblèm. E ou konnen si moun nan gen mennaj li, l ap fete, se tou nòmal pou Men m pa konnen, m pa konnen. Se sa fè m pi renmen Melissa pase Lolo. Melissa pa gen mennaj, li di papa m pa gen mennaj. Enben lè Melissa gen mennaj, ou pap konnen tou non. M ap konnen, li zanmi m pase w, li zanmi m pase w. Enben kòm se pa mwen k ap pale, pa gen pwoblèm. Bon, lè w imajine w gade tèt li, ou menm gade tèt ou. Ou pran pòz limena w, li menm li senp li menm. Ou pran pòz limena w. Enben papa, sa w te vle la? Ou gentan wè se depi nan kòmansman. Sa demontre, ki jan w rele ti madmwazèl? Miyou. Miyou. Sa demontre Miyou ou pa byen viv avè m, ni avè m kòm papa w, ni avèk Melissa, ni avèk Blèky. Mwen regrèt Blèky pa la. Si Blèky. Lòt frè w, yon lòt gason m gen. Si m ta di Blèky nan lanmò wi. Ayayay. Jan m wè a la, m kòmanse fè lwen pou ou, ou menm. Non papa, m pa vle sa. Men ki pwoblèm li ba w deyò la la menm? Non, m pa renmen moun kanpe dèyè. Ebyen, sista, ann deplase non. Pitit, pou al montre m lòt bagay yo. Mwen eskize w, papi. Dakò, dakò cheri, dakò. Ou mèt mete w alèz, ou lakay ou. Dakò. Eskize. Mwen vin anbarase tout kote w pase yo. Si Dye vle wi. Poze w, poze w, poze w. Bagay moun fou nèt k ap regle. Wi. M gen dwa mete sa. Avèk sa, gade, kontwole. M gen dwa mete sa tou. Oh! Konsa tou. Men poukisa w poko konn sa w ap mete dirèk la? M poko konnen pitit, gade, gade, gade. M poko konnen pitit, gade. Gade pou chwazi youn pitit. Chwazi, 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 chwazi. Ou pa bezwen pran ankò non. M pa bezwen pran ankò? M gentan wè chwa. Ou gentan wè? Wi. Swa w ta mete bèl ti wòb sa, oubyen kòsaj sa. M pa konnen, ou ta chwazi yon lòt bagay pou mete avè l. Wòb sa pou mete? Wi. Men vrèman. Byen bèl. Se anivèsè vrèman. Epi depi si Dye vle la anivèsè a poko kòmanse, fò m di nou byen bèl wi. Konsa pitit an mwen. manke kouvri w la, madanm. Sa w ye la, rad ble papa m ki kwoke anlè a, e konsa, valiz sa w ye a, valiz mwen ma Melissa. Anba gen yon lòt valiz ankò. Ah bon? M ap tou kite rad la deyò. Ebyen, ok. M pral ale la, wi. Ebyen, ok, sista. M kontan wè w anpil, wi. M kontan wè w tou. Gade li. N ap wè demen si Dye vle. M manke di w kilè n ap wè. Demen. M ap tann. Ebyen, ale, madanm. Ay. Oh, sa genyen menm, Kolo? Ah, nèg poze, man. Ah, ou peyi, men? Ah, peyi a sa pa nèt, papa, men. Ah, monchè, men. Sa k ap di menm? Ah, poze n ap gad sa wè la, nan peyi moun yo Brezil, papa. Yo fonksyone menm, frè. Ah, monchè, men, nèg pa p leve lou, nèg pa p leve lejè, non. Vye peyi, papa, men. Nèg pa ka fonksyone, non, men. Sa di m la, men? Monchè, m te panse vin Brezil, papa, se te yon richès m t ap vin jwenn, wi, papa. Ah, men mwen, m di w, monchè, men. Mwen, m di w, men. M panse nan ben m t ap vin ye, wi, men. Yo gen rezon di lavi aletranje a, wi, men. Monchè, sa di w, papa. Ah, yo dwòl, men. Lavi aletranje, men, e de grenn bouch, men. Konprann, men? Men sa gen, men. M gen mal Ayiti, papa, men. Oh. Jan Ayiti la, ou bezwen al Ayiti, men? Oh, m pral Ayiti, men. Kòm la, m pa ka fonksyone, m pa ka bouje, men. Lajan kay pou peye, papa, men. Lè m te Ayiti, m pa t nan tout bagay sa yo, men. Non. Ayiti, granmoun, moun ap mouri. Polisye, wi, k ap zam nan men yo, wi. Y ap mouri. M pa bezwen pale w pou ou menm. Depi yo wè w ap Ayiti, y ap panse dyaspora w ye, ou deja ploum. Bagay la dwòl vre, papa, bagay la dwòl, men. Monchè, jan l ye a, lavi aletranje, li te mèt di pa di, men m ap ret la, frè m. Ay, m gen l ap mare fyèl mwen, Bondye, papa. M gen enpresyon. Menm lè n ap pase mizè, n ap ret la. Bon, papi, m pral ale la, m kontan. Oh, ou ki ta ale, Miyou? Wi, m prale, men m panse demen si Dye vle, m ap vin nan fèt la. Wi, dakò, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Ebyen, ok. Elisa, Salye salye tout fanmi mwen, byen ke yo pa rekonèt mwen. Dakò, m p ap Ale ak Bondye. Dakò, dakò. Elisa tou zanmi. Madam, madam, madam. Men bagay nan kòlèt sa m pa ka tande avè l la non. Sou moun. Bonswa. Se sa sa ki la? Sa m se mèt la. M pa konn sa. Tout bagay sa yo bagay tout. Sa m se pou. Frè w. Bon frè w epi tou ou tande sa misye la ou pa m konn anyen. M pa ta ka konn anyen. Kisa? Lè pou konnen ou pa konnen. Epi lè m ou tou ap pwopoze bay ou, madanm, ou wè, m ap di w sa sensèman. Swa w touye m oubyen ou kite kay la. Sa? Wi ou non, èske w ap fè prezantasyon? M la pou. Yo, wè aprè jodi a, kot papa m? M pa ta tounen konsa non mwen. E mwen pi gran nan kay la, si w pa ka mache sou yon lòt mwen prefere mwen swa m kite kay la oubyen w kite kay la. Ok? Louna, Louna, y ap Epi m te pase kot Melissa. M pa konnen. Kisa? Ki gen la, m pa konnen. Ebyen pa gen pwoblèm. Wè, mwen menm m pa konnen lè pa m vin la, swa m kite kay la oubyen ou menm ou kite kay la. Si se pa sa m p ap vin nan kay la ankò. Kanpe cheri, pou mwen, bebe. Waw. Mwen twòp, bebe. Ou sa ki la? Frè. E pa depi avan ou pati nan kay men m pa wè w kote w ye konsa. M ta vle di w yon bagay. Wè, gen bagay mwen pa konn nan men nou non. E sa k pase la mwen Lozi avèk yon nèg nan kay la la. Ou te. toujou, tande. Mèsi.